Son, ba yo son. Epi fè son tande nan telefòn nan. Men son nan mouda w. Atansyon, pa met zòrèy sou mwen. Wè, wè. Wi. Bonjou ou bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout la byen, mwen espere nou tout la byen. Se zanmi pa w Misil Granmèt la, kòm ou konnen l deja, depi w tande vwa sa, se Misil Granmèt la. E jodi an ki vin pale, ki vin pote yon bèl videyo pou nou, ki vin pote yon videyo k ap fè aktyalite. E kote, e tout moun konnen ke Pwofèt Bèje, Pwofèt Bèje, depi avan yè ke gen anpil videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, kote Pwofèt Bèje nan geto, e nan geto yo, ki ap fè show off ansanm avèk zam nèg yo, k ap manyen zam, bon, ta sanble zen an vin melanje, genlè DCPJ, e nèg gouvènman yo lage, e nan kò Pwofèt Bèje, yo voye manda bay Pwofèt Bèje pou sa. Alò, e kòm nou konnen l deja, e se zanmi pa w, Misil Granmèt la, ki la ki pou toujou enfòme w, toujou pote bon nouvèl pou ou menm, ou menm ki chita lakay ou, ki pou toujou enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Alò, e jiskavan ke mwen antre nan fon sijè an pou nou, m ap mande w, ou menm ki poko fè sa, fè sa pou nou, silvouplè, abòne avèk chanèl YouTube nou an pou nou, silvouplè. Epi pa bliye peze klòch notifikasyon an pou nou, silvouplè. Konsa w ap ka rete konekte ansanm avè nou e w ap ka sipòte nou nan sans pa w. E n ap mande w tou, gade videyo a jiska lafen, ou menm gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann e de kisa nou menm ke n ap pale a. Alò, nou konnen l deja, e tout moun konnen Pwofèt Bèje, tout moun konnen Pwofèt Bèje, e konn fè gerizon, Pwofèt Bèje, se bagay levanjil. Men dènyèman la yo, gen kèlke videyo k ap sikile sou entènèt la, kote ou wè Pwofèt Bèje ap manyen zam, e ap pale avèk nèg geto yo, tou sa. Alò, pou mwen menm, m kapab di ke nan sans sa ke se yon bèl jès, paske, daprè mwen menm, m pa wè ke Pwofèt Bèje fè anyen ki mal ke sa, paske nan lavi, ou toujou bezwen yon moun ki pou ba w konsèy. M panse ke si Pwofèt Bèje ke ka itilize tèt li, li menm, pou l pote tèt li anba nèg sa yo, paske m pa kache di w, mwen menm, mwen t ap toujou pè pou m al nan baz nèg sa yo, ou konprann? Se ke kòm nou konnen bagay yo deja, alò, si Pwofèt Bèje li menm, li deside ede Leta nan sans sa, m pa wè pou ki rezon pou yo oblije voye manda bay Pwofèt Bèje. Alò, èske se paske li ap manyen zam nèg yo? Èske se paske l ap montre zam yo? Èske se paske l ap fè nèg yo tire pou l di bay son, bay son? Èske se pou sa? Alò, m panse ke Leta ta sipoze pran sa an chaj, paske nou pa ka nan goumen ankò, nou pa ka nan goumen ankò, mezanmi, nou pa ka nan tire frè nou, sè nou ankò, mezanmi, paske Ayiti, mezanmi, li merite yon chanjman, li merite yon chanjman. Nou bezwen plis sekirite nan peyi a, se sa nou bezwen, nou bezwen plis sekirite nan peyi a, paske gen anpil dyaspora ki pè antre an Ayiti, se akoz de ensekirite, gen anpil lòt moun ki pè vin envesti an Ayiti koz de ensekirite an. Alò, m panse ke yon peyi ki konsa, ki tankou Ayiti, ki pa gen sekirite, di m kijan dyaspora yo ap fè antre vin envesti nan peyi a? Di m kijan touris ap fè vin vizite peyi an, ki pou vin pote kòb pou peyi an, k ap bon pou ekonomi peyi an. Alò, nou pral fè w tande Pwofèt Bèje ki ap pale, ki di konsa ke Leta voye manda ba li, ke li menm, li di tout manm Leta yo, moun ki voye manda ba li pou yo foure manda nan bouda yo. Alò, m pa wè pou ki rezon yo oblije voye manda sa bay Pwofèt Bèje, se ke tout moun konnen Pwofèt Bèje se yon òm de Dye ke l ye. Bon, se sa ke nou menm nou kapab di, paske se sa ke nou wè. Alò, m pa wè pou ki rezon, m panse ke Leta ta sipoze met tèt li ansanm avèk Pwofèt Bèje, e pou l ka, omwen, si se fistre yo fistre akoz de zam ke Pwofèt Bèje ap manyen an. Alò tou, fò w konnen tou, gon bagay tou pou moun yo konnen, lè ke ou pa abitye manyen yon bagay, se wè w konn wè l sèlman, otomatikman ou vin gen aksè, ou oblije ap fè ti show off ou. Bon, m panse ke Pwofèt Bèje te pwofite fè sa antanke ti show off li tou, ou konprann? Men, m ap kite w avèk videyo sa kote Pwofèt Bèje t ap pale ke yo voye manda ba li, ke bagay la melanje nan men Pwofèt Bèje. Alò nou poko konn sa k pral pase pi devan, èske y ap arete Pwofèt Bèje, èske yo p ap arete Pwofèt Bèje, se ke sèlman nou rete nou menm n ap swiv, paske nou pa leta, nou pa ka kont leta pou desizyon ke l pran, ou konprann? Alò sèlman, m ap mande ke pou manm leta yo mete tèt yo ansanm avèk pwofèt lan, e mete tèt yo ansanm avèk nèg geto yo, paske nou pa ka nan tire frè nou ak sè nou ankò, nou pa kapab, paske nou bouke, nou bezwen sekirite nan peyi a, nou bezwen yon lòt Ayiti, nou bezwen yon lòt la perle des Antilles, nou pa bezwen la guerre des Antilles, ou konprann? Alò, m ap mande w swiv videyo sa ansanm avè nou jiska lafen pou tande ki pwofèt Bèje li menm k ap pale e kòman sa ye, kòman sa ye. M deside pale paske m ap fè yon travay ki pwòp nan yon peyi. M deside pale paske mwen vle lapè nan peyi a, m pa vle kidnapin, m pa vle kadejakè, m pa vle moun ap mouri, m pa dakò y ap boule moun tou vivan menm jan yo pran 2 dansè yo, konprann yo boule yo la, y al lage yo Taba. Mwen deside pale paske Ayisyen ap mal viv. Nou kwa pa gen yon gouvènman, yon prezidan, yo pa ba, premyèman li pa bay pèp la valè ki t al vote l la, l ap bay pèp la manti. Nou deside pale paske nou wè moun yo ap mal manje, kòb ameriken moute tèt nèg. Nou deside pale paske Jovenel Moïse di konsa fò masisi madivin kapab maye nan peyi a, Pwofèt Bèje pa dakò sa, paske nou se sitwayen peyi a, nou pa dakò nenpòt voksal ap fèt nan peyi a. Nou deside pale paske pwofèt la, Jovenel Moïse di l ap ban nou kouran 24 sou 24, epi n ap peye, n ap peye kisa, kouran, epi se fènwa n ap peye. Nou deside pale paske yo ba nèg geto yo zam, epi se menm yo menm ankò k ap detwi nèg geto yo. E sa fè anvan nou menm nou te al jwenn a nèg geto yo, ti Babekyou, Krisla, Ti Bwa, Babekyou Dèlma 6, Ti Lapli Gran Ravin, Ti Mepri, Izo, nèg Vilaj, yo te dakò fè yon tèt ansanm pou yo di yo p ap kite gouvènman sa, yo p ap kite politisyen sa yo kapab jwi yo pou yo fè pèp la mal ankò. Yo deside pou yo mache avèk pèp la pou tout moun kapab viv byen, pou yo tout moun kapab mache jan yo kapab nan peyi Dayiti, pou yo kontwole nenpòt lajan ki nan men yo. Menm dyaspora ki lòt bò ki gen 10 an, 15 an, ki pa janm ka antre nan peyi a paske peyi a pa gen sekirite, enben pou dyaspora kapab antre, pou yo kapab vin envesti, pou yo vin konstwi, pou yo pa nan kidnapin ankò. Enben pwofèt Bèje te wè travay mesye sa yo t ap fè, m al rejwenn mesye sa yo nan travay sa a. Enben mwen m konnen nou ap viv nan yon peyi, depi w ap fè bon bagay, yo la pou degize w, yo la pou arete w. M te deside al a telefòn mwen menm pou m fè videyo, pou m te fè foto a mesye yo, pou m fè foto a zam yo, pou m te ka manyen zam yo, pou m di nèg yo konsa, zam sa k ap detwi jodi an, demen zam sa pral sinifi lapè, sekirite, sèvi e pwoteje pou pèp la, paske nou p ap tiye youn ak frè ankò, nou p ap mouri ankò antre nou, n ap fè yon tèt ansanm. E sa fè kounya la, gouvènman an li menm ki pa gen anyen pou l fè, paske m santi gouvènman an se yon gouvènman ki genlè renmen lè moun yo ap detwi youn ak lòt. Gouvènman renmen lè moun yo ap fè dechoukay nan peyi a. Gouvènman genlè renmen lè moun yo ap fouye moun. Gouvènman genlè renmen lè moun yo ap fè kidnapin, kadejakè nan peyi a. E sa k fè kounya la yo ka lage manda nan dèyè pwofèt Bèje. E m santi m pran men menm tout kote yo vle. Mwen la paske m ap fè yon bagay ki pwòp. M pa nan vòlè avè yo. Yo ta sipoze voye manda pou nèg ki vòlè kòb Petro Caribe a. Voye manda pou kòb kowonaviris yo vòlè sou pèp la. Voye manda pou bagay dwòl y ap fè nan palman an. E pa dèyè pwofèt Bèje k ap fè yon bagay ki pwòp pou yo dèyè manda. E sa fè m di nèg yo m pa nan mawon. M toujou nan lari paske m ap fè yon bagay ki pwòp. E travay m ap fè a pa ka enpoze m fè l. M ap al nan tout geto m fè travay m ap fè a. Lari a la, ou pa wè m nan lari, m mache, m bay tout mwen pèp mwen respè. Gen lapolis si m jwenn m ba yo respè paske m pa yon vòlè, m pa yon zenglendo. E m ap di nèg ki lage manda dèyè m yo, yo pi vòlè, yo pi zenglendo. Paske si m ap fè yon travay ki pwòp konsa, m panse leta ta sipoze rele pou l ban m lanmen. Li ta sipoze rejwenn nèg geto yo k ap fè yon lapè, k ap fè yon tèt ansanm, pou yo di mesye felisitasyon. Se pa manda pou y ap lage dèyè nèg, pou y ap detwi nèg. Paske gon pil moun ki nan prizon m vin santi paske nèg sa yo genlè yo gon pouvwa nan bouda yo, yo fè anpil moun abi. Gon pil moun ki nan prizon pa fè anyen. Yo gen 5 an, 6 an, 7 an ap soufri nan prizon. W ap gade de Anèl Belizè, ou konprann, w ap gade Ti Kilik, Ti Babas, nèg sa yo k ap lite pou pèp la, yo fout yo prizon epi yo lage yon pil bagay, yo lage vye dosye sou yo. M konnen y ap lage vye dosye sou moun k ap fè efò. Men m ap di yo sa, m s on nèg ki pwòp, m s on pastè ki asèmante 2 avril 2014. M poko janm fè mal nan vi m, ni m poko janm pale moun mal nan vi m. E m ap di mesye yo, pran manda a, bouyi manda a, bwè manda a, fouye l nan bounda yo. Sa m ap fè a, se inyon fè lafòs, tèt ansanm, pou pa gen kidnapin, pou pa gen kadejakè. Travay m ap fè a, pou tout moun kapab mache minwi, inè di maten, uitè di swa. Travay m ap fè a pou tout moun ki pral lavil pou yo pa fouye yo, pou yo pa vòlè bagay yo. Travay m ap fè a pou moun pa tiye moun ankò, pou moun pa kidnape moun ankò. Travay m ap fè a pou menm jounalis ki nan lari yo, pou yo pa ba yo gaz ankò, pou yo pa bat yo nan lari a. Travay m ap fè a lè pèp la grangou, lè l ap manifeste pou yo pa ba yo gaz, lè gen pwoblèm ensekirite, lè pèp la di yo bezwen sekirite nan peyi a, pou lapolis pa ba yo gaz, pou yo pa bat yo. Se travay sa pwofèt Bèje ap fè a. M pa nan vòlè, m pa nan krim, m pa nan grimas a moun. E sa fè travay m ap fè a, pou dyaspora kapab antre nan peyi a jan yo vle. Gen anpil moun la ki gen 22 zan, 30 an, lòt bò, ok, ki pa janm ka antre nan peyi a paske nan yon peyi ensekirite, se sa travay sa m ap fè a. Yon travay ki pwòp, yon travay ki nòmal. E sa Pwofèt Bèje ap fè. M pa t gen nimewo, se jounalis ki te konn al fè entèvyou lakay yo. Epi m chache jwenn nimewo jounalis sa yo sou Facebook, rezo sosyo. Epi m di jounalis yo, m se Pwofèt Bèje, e si m ka jwenn kòdone mesye sa yo? Jounalis yo di poukisa? M di m bezwen al pale a nèg yo paske m wè y ap fè bagay ki rele Jenèf, y ap fè bagay ki rele men pwòp, y ap fè bagay ki rele lapè, y ap fè bagay yo di yo p ap tiye moun, yo p ap kidnape moun, yo p ap vòlè bagay moun ankò, yo p ap vòlè machin manje k ap pase sou wout la ankò, yo p ap vòlè bagay moun k ap pase ankò. Anben yo vle fè lapè e y ap di konsa yo ouvri zye yo pou pèp la, pou gouvènman pa zonbifye ankò. Anben m te jwenn kontak sa yo pa jounalis sa yo, m te rele mesye sa yo, m te al lakay yo, e m te fè videyo, m te moun konnen m ap viv nan yon peyi, yo pa dakò moun ap fè bon bagay, m te dakò bay tèt mwen, m te pwofite fè videyo a nèg yo, m manyen zam yo, paske m konnen si m te fè videyo a sèl nèg yo sèlman, yo t ap lage yon kritè sou mwen. E sa fè m te dakò fè videyo a zam nan, pou pa t gen okenn kritè, a tout sa mwen lage yon kritè sou mwen. M ap di mesye yo, si e benyen yo pa t konn benyen, al benyen pou kras pa fini avè yo. Si e manje yo te mal manje, al andeyò, al byen manje, paske si nou grangou pa pase. M ap di yo m pa yon chen. M pa yon chen, m pa yon aladen. M se yon pwofèt. Epi m ap di sa, m anba drapo ble wouj mwen. Si m te fè yon bagay ki mal, nou ta sipoze voye manda lakay mwen, nan biwo lakay mwen. Lè m wè, m tande pwofèt Bèje gen yon manda pou yo arete l, paske l te kenbe zam Ti Mepri, li te kenbe zam Ti Lapli. Wi, m ka kenbe zam yo. Si m al lakay yo, yo ban m respè. Mwen menm mwen vin pale avè yo. M fè Fondasyon Busta John ap tande yo. M fè lemonn ap tande nèg yo ki di yo chanje. E nèg yo te gentan fè lapè yo dabò. Nèg yo te gentan kanpe bagay Jenèf yo dabò. Se mwen t vin jwenn yo an dezyèm, m pot tèt mwen pou yo pou m di mesye m renmen travay n ap fè a. Wi m kanpe avè yo paske yo vle chanje peyi a. Yo vle tout moun kapab viv byen, yo vle pou pa gen kidnapin, pa gen kadejakè, pa gen moun k ap mouri, k ap pran bal ankò nan peyi a. E sa fè Pwofèt Bèje te kanpe avè yo. Wi m kanpe avè yo e pa gen moun k ap fè m pa kanpe avè yo. E si e pa m di travay m ap fè a, se leta ki ta dwe fè l, e Jovenel ki ta dwe fè l, premye minis ki ta dwe fè l, gouvènman ki ta dwe fè l, e pa Pwofèt Bèje ki ta dwe fè l. E si m fè yon travay konsa, yo ta sipoze ban m lanmen, felisite m. Fuck you! Fè l. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo tande m. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo ban m respè. Bondye ban m yon kapasite pou m manje a nèg yo. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo fè respè avè m, pou yo kontinye travay la. M ap di premyeman se gran Dye, gran Dye de linivè a ki ba pwofèt Bondye onksyon pou m desann anba sa. Si se te mwen menm, m te ka pè. E m ap di nèg yo m pa bandi, m pa vòlè. M se yon senp sitwayen onèt. E m pa gen okenn tras mal sou mwen. E kèlkeswa dosye yo lage nan bounda pwofèt Bèje, l ap tounen nan bounda yo ankò, paske bagay pwòp m ap fè nan peyi a. E bagay byen m ap fè nan peyi a. E m ap di yo sa, m pa janm pè moun lè m ap fè bagay ki byen. M pa janm pè moun lè m kanpe sou verite. M pa janm pè moun lè m kanpe pou m di pèp la dwe manje, pèp la nan mizè, pèp la dwe sòti nan mizè. M pa pè moun lè m di fòk dyaspora antre nan peyi a pou yo viv nan peyi a. M pa pè moun pou bisantnè a kapab ouvè pou timoun yo al pran plezi. Anben Channmas, kèlkeswa kote plezi a te ye a, bisantnè m pa konnen kote chak lè w al chita sou plas. Kounye a w ap wè nan yon peyi ou pa ka chita sou plas pou bay plezi, tout moun pè moun. Epi w fè m ap di sa a tout jounalis yo, Pwofèt Bèje gen grenn nan mounda l e m pa pè whatever nèg paske m sou yon liy dwat, m pa nan bagay manti mwen menm. Jenèf la te gentan konstwi anvan Pwofèt Bèje li menm te al jwenn mesye yo. Paske Jenèf la te gentan fè yon alye deja. Sa vle di Babekyou, Ti Lapli, Krisla, Ti Mepri, Ti Lapli, tout nèg Gran Ravin yo te gentan konstwi Jenèf la. Se nan aprè mwen menm m al kot nèg yo, nèg yo wè se menm travay de lapè sa, inyon sa, tèt ansanm sa, pa gen pwoblèm sa, anben yo te fè yon sèl avè m. Sa vle di m pa t konstwi Jenèf. E m ap di yo sa, asanble kote m ap di a legliz de Dye de la Sous Modèn, Leta konnen l, nasyonal, entènasyonal. E si mwen menm m ap fè yon travay ki pwòp, yo lage yon manda. Tout moun di konsa pa okipe nèg yo. E se viktim, se viktim yo bezwen pèp la viktim toujou. E m vin santi pèp la son, m vin santi popilasyon an li menm la avè m paske yo wè m yon bagay pwòp m ap fè. Men m vin santi Leta li menm li enkapab. Paske si m ap fè yon bagay ki pwòp m bay vi m, se pa kòb m ap fè. Se pa lajan m ap fè. Se lapè m ap chache. M panse Leta ta sipoze felisite travay premyeman nèg geto ap fè a. Dezyèmman pwofèt Bèje bay vi l pou l al kote nèg geto yo. Sa ka menm te gen dwa ale nan yo ta panse se Jovenel ki voye m. Se premye minis ki voye m, yo te ka fizye m oswa touye m. Paske gen de jounalis ki konn al fè entèvyou, yo pa tounen lakay yo. Men m pa jounalis, men m se yon pwofèt. Men si nèg yo dakò, yo tande m, m al jis Latibonit m al fè yon entèvyou, m al Gran Ravin m al fè yon entèvyou, m al tout kote m al fè yon entèvyou, m dwe ke Leta dwe respekte lè yon nèg bay vi l pou yon pèp. Si Senmak la mete manda dèyè m, m panse Senmak la pa fè travay li byen. Li ta sipoze met manda dèyè tout moun k ap kraze peyi a. Si Lafontan met manda dèyè m, m panse Lafontan pa fè travay li byen. Nèg k ap kraze, gade pou wè, yè madi a, ou pa t wè pil zam nèg yo te gen? M te lakay m ap gade se sou televizyon. Sa k fè yo pa t voye dcpj al arete yo? Hein? E pwofèt Bèje ki inosan, yo di dan pouri gen pouvwa sou bannann mi. M se yon bannann mi, m konnen dan pouri ap gen pouvwa sou mwen. Men bannann pa m nan, kèlkeswa dan pouri t vin mande l, dan ap kase, paske m se yon liy dwat. E m ap fè yon bagay dan ladwati. E lavi w la bò l ye, paske san Desalin anndan m. E m pa pè whatever nèg k ap fè mechanste nan yon peyi. Paske m pa sèvi nan bagay rat pa kaka leta fè la. Grenn nan mounda l ye. M pa fout pè yo. Paske m ap fè yon bagay ki dwat. E yo mèt fè sa yo vle. Bon chòt pou yo. Lè gen, si peyi a te gen jistis, m t ap pot tèt mwen ba yo. Lè gen yon prezidan, lè gen yon gouvènman k moute, gen jistis nan peyi a, pwofèt Bèje ap pot tèt nou. Paske n ap viv nan yon peyi enjistis, n ap viv nan yon peyi moun ap fè moun mal, ki se pou pwòp prezidan, pwòp premye minis, pwòp senatè k ap fè moun mal nan yon peyi. Pwòp moun k ap dirije peyi a, se yo menm k ap fout touye moun an kachèt. Pwofèt Bèje revòlte, li di l pa fout dakò bagay sa ankò nan peyi a. Paske yo fout touye twòp moun, yo imilye twòp moun. E m ap di nèg yo fuck you pou yo. E sa fè m ap di yo, gen yon pil nèg ki pa t al lekòl, e yo menm yo ba yo bay djòb senatè. Yo menm yo bay djòb e premye minis. E menm yo bay djòb komisè, e sa fè ke m padone yo, paske yo pa menm konn li menm, yo pa konn sa y ap fè a. Si yo te konn li, mwen kwè yo t ap sipòte pwofèt Bèje nan sa y ap fè a. E sa fè m padone komisè yo, paske se zanmi k ba yo djòb la, se pa konesans yo k mete yo nan djòb la. Ansanm ansanm, n ap kouri dèyè mechanste, n ap kouri dèyè moun k ap touye moun, n ap viv byen, paske nou bezwen lapè pou tout moun kapab viv byen, pou moun sispann tiye moun, pou moun sispann boule moun. E m ap di tout moun ki vle revòlte, revolisyon, pou bagay la chanje, se met grenn nan mounda nou pou n pa pè vakabon sa yo. Pwofèt Bèje modèn li ye. Mezanmi se konsa, se konsa, se konsa, jan nou sot tande l la, se konsa pwofèt Bèje di nèg yo. Ay, pran manda yo a, foure l nan bouda yo. Pwofèt Bèje, ou kapab remake ke pwofèt Bèje estomake, li fache anpil, li pa kontan, paske li di ke travay l ap fè a, se prezidan, se gouvènman, se polisye yo ki ta sipoze fè l. Men li menm, li livre tèt li, li riske vi l pou l te antre nan geto yo, pou l t al pale a nèg yo, e kote ke nèg yo ba yo aksè, ba l aksè pou l pale ansanm avè yo, fè videyo ansanm ak nèg yo, tou sa, kote ke n ap mande chanjman, kote nèg yo ap mande chanjman, e nou menm tou n ap mande chanjman tou, nou ta renmen ke pou tout geto yo depoze zam, pou tout geto yo depoze zam, ke pou leta pran sa an chaj, pou yo panse avèk nèg geto yo nan yon lòt sans, ou konprann? E se pa bagay masisi, madivin pou Jovenel vin pale nan peyi a, mezanmi. E se poukisa Jovenel pa pale de bagay ensekirite sa pito? Alò, kòm ou sot tande l, e ou sot gade l, ou sot tande l tou, ke kote pwofèt Bèje estomake, li fache anpil paske moun yo vrèman, moun yo vrèman, moun yo vrèman ap bay pwofèt la pwoblèm paske yo met manda dèyè pwofèt lan, e pwofèt la li menm nan, li pa dakò manda, li pa asepte manda, e m kwè pwofèt la p ap asepte manda. Bon, pwofèt la di pou yo gouvèneman foure manda nan bouda yo. Alò mezanmi, e se zen sa nou te gen pou jodi a. Nou di w mèsi deja ou menm ki te rete nan fen videyo a. Nou di w mèsi. E m ap mande w pa bliye avan w kite chanèl lan, pa bliye abòne ak chanèl la pou nou silvouplè. Si w te renmen videyo a, ba li yon like pou nou silvouplè, k ap fè kè nou kontan. E n ap toujou plis ankouraje pou nou toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou menm ki lakay ou, nenpòt kote w ye, partout dans le monde. E m ap mande w silvouplè, pa bliye abòne silvouplè avèk chanèl Misil Granmèt la pou nou silvouplè. Epi peze klòch notifikasyon an pou nou silvouplè. Epi pa bliye kite yon kòmantè pa w pou di m kisa nou panse. Èske w panse ke Pwofèt Bèje ap fè yon bon travay? Èske w panse Leta dwe arete Pwofèt Bèje? Èske w panse ke Pwofèt Bèje dwe pote tèt li bay Leta? Oubyen èske Pwofèt Bèje sipoze kanpe avèk travay ke l ap fè a? Oubyen èske l mèt kontinye? N ap tann repons ou menm nan yon kòmantè, silvouplè, kite yon kòmantè pou nou menm, silvouplè. E m panse ke l kap vrèman bon pou nou, si ou menm tou ou bay opinyon ou. Se te zanmi pa w, Misil Granmèt la, e n ap di w ke rete avèk Jezi, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. E babay, m ale, n a retounen ankò pou yon lòt nouvo videyo. Tchaw tchaw!